Bonjou, bonswa. Non pa m se Charline Pierre. Vin anonse nou yon bèl pwojè ke n ap genyen sou chanèl Jean Jacques Mius. Salut tout fanatik yo, non pa m se Djoué. Mwen vin anonse nou yon bòn nouvèl. Bòn nouvèl la se yon feyton nou genyen k ap kòmanse sou chanèl Jean Jacques Mius la. Tit feyton an se Imilyasyon Ayisyen nan Sendomeng. M ap mande nou, m ap priye nou gras, al sipòte l. Nou konnen se Djoué, mwen renmen nou anpil, mèsi. Hello guys kòman nou ye non pam se Batalier Mickelson map envite nou on nouvo pwojè kap sou chanèl Jean Jacques Miris la ki se imilyasyon ayisyen nan sendomeng map tann nou anpil guys on bèl pwojè map tann nou anpil m renmen nou anpil. Bonswa tout fanatik Jean Jacques Milis yo, nou konnen kòman l ye, kisa l ye, se Jean Jacques Milis e mwen vin anonse nou yon nouvo pwojè ki pral gen sou chanèl la nan jou yo. E nouvo pwojè a se imilyasyon ayisyen nan Sendomeng. Si nou ta vle konnen plis bagay ki pral pase anndan pwojè sa, abòne a chanèl la, pataje l, edem grandi chanèl la paske nan jou la nou pa gen jou nou pa gen lè feyton pral sou pye la. Bonjou bonswa tout fanatik Emmanuel Pétini mwen vin anonse nou yon nouvo pwojè ke nou pral genyen sou chanèl YouTube Jean Jacques Ministre ke nou mwen vin anonse nou yon gwo bout tonton pwojè ke nou pral genyen ki se imilyasyon ayisyen nan Sendomeng e map mande nou an gras vin sipòte nou an foul. Fason ou ka sipòte nou se abòne ansanm avè nou, ban nou like e sa nou ke nou ka fè pou nou. E map tann nou an foul pou nou kapab vin sipòte ansanm avèk chanèl. Mèsi.